Men kèk bagay m pa renmen. Poukisa? Ou wè depi w fèzè, ou tripotay, ou lang long, ou renmen pale sa w pa wè, ou mèt konnen nou pap ka zanmi. Menm bonjou, bonswa nou pap genyen. Kote w pase m pap pase la. Bon deklarasyon w fè la wi. Depi lè m wè yo fè w malonèt 2 fwa pou menm bagay la, m te gentan ba w limit ou. Gentan wè mwen menm avè w pral nan pwoblèm, nou pap janm ka antann nou paske m alèji a moun ki sanwont. Pwovèb la di sa w frekante se li w ye. Menm si w se yon pè de fami, ou se enjenyè, w se agwonòm, depi se ak yon sanzave w ap mache, tout moun ap wè se de sanzave k ansanm. Rèd, rèd, rèd mèt la. M pap janm ipokrit nan vi m, m pa ka montre w m renmen w pandan sa k nan kè m nan diferan. Se sa k fè depi se w sou moun ou ye, m tou retire w sou mwen, m pa nan griyen dan avè w, al chèche parèy ou. Se grav wi. Si se pou sa, ou mèt di m pretansye, ou mèt di m dwòl, o m panse se yon afè m ye, sa se zafè k gade w. M gentan wè se yon visye w ye, se sa k fè m pa fonksyone avè w, paske m konnen pi devan w ka trèt mwen pou yon sachè marinad. Antouraj ou ka voye w monte an menm tan l ka detwi w. Se sa k fè fò w pran san w pou chwazi kiyès w ap met bò kote w. Gen de byen ou fin fè ak on moun, franchman pito se ak on chyen ou te fè l. Lè moun sa wè w, l ap pran pòz li pa gen memwa pou l ka meprize w, men chyen an li menm l ap kouri vole nan lestomak ou epi l ap niche tout figi w.